Gade wi. Vye kay m fè Pak Ayiti, kounye a men ladan m ap dòmi. Sa nan plen pinèz. Yo sa yo pa kite m dòmi. Wè wè. Anmèdan pase. Oh, vwazen! Oh, vwazen! Non, vwazen, ou pa ka ban m lanmè, pase pou mwen sot nan grenn ou vin ban m lanmè. Non, vwazen, li pa gen anyen, vwazen. Kòman pa gen anyen an? Non, vwazen, twòp pinèz anndan vwazen ki di m t ap grate. Ah, se ou menm k ap pase m pinèz sa yo lakay la konsa, vwazen? Non, vwazen, kòman m pase w vwazen? Bon, m pa gen bluetooth, vwazen, m pase w. Kounye a, vwazen, kounye a w ap pase m nan kaka nèt. Kounye a, e ou menm k akoz fè bagay ap mòde m konsa la wi, kòman ou di ou pase m yo pa bluetooth a, hein? Kounye a w ap pase m nan kaka? Wi vwazen, mwen lè m nan peyi m pa rele nan bay sa yo non. Se vre vwazen? Wi vwazen. Menm mwen nan peyi m, se kochon m konn mare nan bay sa yo wi. Vwazen silvouplè, lè w ap viv nan yon peyi blan, moun Ayiti konn w ap byen viv wi. Non, ou mèt di sa pi fò vwazen. Sa k ap fèt la mesye? Yo, pa di yo, moun pa ba moun lanmen non apa. Pa ba moun lanmen? Non, moun pa ba moun lanmen. E poukisa? Bon mwen maladi deyò papa. E lè ou vin dèyè manje la, ou pa konn si gen maladi. Kounye a ou vin ap ba w lanmen, ou pa pran lanmen. Poukisa? Manje se manje monchè. Ayisyen se konsa Ayisyen ye menm wi. Depi se kote yo wè manje, yo toujou ap vin ban moun pawòl wi. Non monchè, moun pa ba moun lanmen papa. Bon, ou wè maladi deyò, w ap vin fè stil ou la. Hein? Non, ou konnen alè m nou ye m pa ka pa tcheke nou maladi mèt deyò fè m tcheke nou menm. Ou pa tande yo di konsa depi maladi sa deyò tout moun rete lakay yo? Yo di w sa va rete lakay ou patnè. Ou konnen kolòn mwen ye fè m vin wè w. Ou konn sa k fè m pran maladi e m ap grate konsa? Se vwazen m gon pakèt pinèz li fè m pase ansanm avè yo wi. Vwazen kòman ou di m fè pas la vwazen? M pa jwe boul la avè w vwazen. An zafè sa kè m ap vin la m toujou santi yon bagay ap grate m la mesye. Amèn. M pa di w, vwazen an i gentan pase w pinèz la pa bluetooth. Anben vwazen m fè gòl. Anben ki match m t ap jwe ak ou pou fè gòl zanmi? Remèt, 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 remèt. Yo zanmi kenbe la, ki remèd w ap vann la zanmi? M ap vann remèd pinèz a kòpyon. Oh, anben. Ban m goute vwazen. Ou ka goute l paske l anpil. Ou kwè bon vwazen? Wi l bon. Bay goute yon bagay pou wè. Si pa bon vre n ap gen pwoblèm avè w wi. Vide pou mwen, vide pou mwen. Depi bon n ap achte w tande. Wi n ap achte, m gentan gen kòb mwen. Bon remèd, bon remèd. Bon remèd. Li ka bon wi vwazen. Bon remèd. Pase pou wè, pase pou wè. Pase byen wi, pase anba nèt pou wè si bon. Wi vwazen tèt la. Sa ok. Tèt la vwazen. Tèt la. Vwazen tèt la. Tèt la. Bon pase pa vide ankò pou wè. Tèt la vwazen.